W ap jije. Paske ou gen liv lalwa nan men ou. Men, ou pa fè sa lalwa mande ou fè a. Se pa moun ki gen aparans jwif, non. Se pa moun ki gen aparans kretyen, ki kretyen tout bon. M ta fè yon ti kanpe la. Se pa moun ki gen aparans kretyen, ki kretyen tout bon. Pawòl sa yo touchan, yo fè m mal. Yo antre anndan m, yo demoralize m, yo kraze m. Se pa moun ki gen aparans jwif ki jwif tout bon. Se pa sikonsizyon ki kite mak nan kò moun ki sikonsizyon tout bon an. Yo travèse. Se pa moun ki ap preche, k ap evanjelize, k ap loure, k ap adore, ki kretyen an tout bon. Èske m pa ka mete l konsa? Se pa paske ou pa sipoze loure non. Se pa paske ou pa sipoze adore. Non, se pa paske ou pa sipoze evanjelize, ou pa sipoze adore non. Men se sa pawòl la montre nou la. Se pa moun ki gen aparans jwif, se pa moun ki al legliz, ki kretyen tout bon an. Oh, pawòl yo fò. Pawòl yo fò, Bondye. Waw. Pawòl la fò. Se pa moun ki gen aparans jwif ki. Men, èske w pa sipoze montre ke w se kretyen, pandan ke w se kretyen? Men pawòl la di, se lè ke w ap fè l, w ap di moun fè l, ou pa fè l, sa montre ke ou pa kretyen tout bon, ou pa yon sikonsi tout bon, ou pa konn Bondye vrèman. Paske tout moun ki konn Bondye, se moun ki fè sa lalwa mande yo fè, sa Bondye mande yo fè a. M te di nou sa deja nan kòmansman. Pawòl yo fò, yo touchan, yo tris. Jwif ki jwif tout bon, se moun ki jwif nan kè yo. Sikonsizyon tout bon an, se sikonsizyon ki make moun. Sa se travay Lespri Bondye. Lwanj yon kretyen pa soti nan men moun. Moun pa bezwen di w kretyen. Men l ap soti nan Bondye paske Lespri Sen an ap travay nan lavi w. E sa ke w di moun yo fè an, ou deja aplike l nan vi pa w. Bondye, ede nou konprann plis chak jou. Ede nou kapab fè sa ke w mande nou fè. Ede nou, paske pawòl yo fò, yo touchan, yo travèse nou. Senyè, fè nou gras pou nou kapab fè sa ke w di nou fè. Pou nou pa fè menm jan avèk Farizyen, pou nou pa depoze chay sou do moun, epi nou pa mete pwent dwèt nou ladan l. Yeah. Disip Jezi, se apèl.